Medam, mesye, bonjou, bonswa. Se yon plezi pou nou ansanm avèk ou. Nou k ap gade dèyè m nan la, se tòl k ap debake. E nou pral fè ti pale avèk Luckner. Luckner se youn nan moun ki te akonpanye moun ki fè donasyon tòl sa pou te vin nan kominote a. Luckner se li menm ki te vin avèk li. E si t ap gen repwòch, Luckner t ap pran yo. Ann al fè ti pale ak Luckner pou n konnen kòman l ye nan moman la. Luckner, kòman nèg ye? Kaba, e nou salye w. E se yon fyète pou nou gen RDC ansanm avèk nou e nan kominote an k ap bay yon gwo sèvis. E nou remèsye w pou sa w reprezante. E bon, m kapab di jan w di l lan, se Sen Jèmen Luckner, pitit Boden. E se yon fyète pou mwen pou m wè bèl pwojè sa yo, yo reyalize. Alò, jan m te di a la, si te gen repwòch, premye moun ki t ap pran yo se ou menm. E aktyèlman la, se tòl k ap debake dèyè nou an la. E talè konsa nou pral gen entènèt. Kòman w santi w jounen jodi a ki te vini bò isi a avèk nèg Dubaï la ki se Eber Kernizan e ke jodi a sa l te pwomèt yo, bon, tòl la, li pa t menm pwomèt tòl la, men tòl la gentan ap debake la. Kòman w santi w antanke moun ki te fè deplasman soti Gran Gwav avèk li pou te vin bò isi a? Mèsi Kaba, e se yon trè bèl kesyon. E jan w di an, pwojè tòl lan, li pa t nan pwopozisyon ke nou te fè nan rankont nou te fè premye jiyè a. E se te jis yon vizit aprè rankont lan nou t al fè nan mache a, epi Eber Kernizan di nèg Dubaï lan, li te santi nesesite pou li te fè kominote an kado tòl pou wè kòman nou ta kapab kouvri mache an. Men, pou byen di, li pa t youn nan pwomès ke li te fè yo. E se youn nan pwomès li reyalize avan. E mwen menm kapab di, m santi m fyè. E m pa regrèt ditou m te rankontre ansanm avèk ekip lan. E youn nan nèg tankou Philippe Chéry, ki se youn nan motè oubyen pilye ekip Dubaï lan, e ki pèmèt ke mwen te rantre an kominikasyon ansanm avèk nèg Dubaï lan, e pou te pèmèt vini nan kominote a, e ki te fè 3 pwomès, e tou le 3 pwomès yo, nou sanse kapab di yo reyalize a 100 pou 100. Paske 1, se te anbilans avan tou, dezyèmman, se te pwomès entènèt, e ki deja la, e dayè yo nan machin nan, nou gen avèk nou 8 batri, nou gen 4 pano, plis regilatè, plis tout lòt materyèl ke n ap bezwen pou nou fè sistèm nan fonksyone. Nou gen tout ansanm avèk nou. Sètadi, m kapab di se pwojè ki reyalize a 100 pou 100. Sèlman pwojè m ka di k poko fin reyalize a 100 pou 100, se pwojè anbilans lan, piske l poko rive nan kominote a. Piske l poko rive nan kominote a, e nou sanse di l poko reyalize a 100 pou 100. Men, a 95 pou 100, tout bagay set up. Byen ekipe, tout bagay oke. Men, alò, etan done ke ou tou vin avèk pwojè ni anbilans lan, ni entènèt la, m t ap rive sou sa avèk ou. Alò, jan moun yo ap gade a la, sou machin nan tou genyen batri, genyen pano solè, e sèlman Starlink la ki poko kapab prè. Men lokal la, se toujou nan lokal kay mè yo. E nan rankont lan, pwopozisyon an te tou fèt, e moun ki te fè pwomès lan, li te tou estime tou espas ki se espas kay mè a, se yon espas ki adekwat, ki kapab resevwa entènèt lan. Se sa k fè pou le moman, nou kapab di se kay mè a enstalasyon yo pral fèt, se kay mè a, nou gentan gen yon sal ki disponib pou sa, e nou diskite ansanm avèk direksyon an, e nou diskite ansanm avèk kèk lidè nan kominote an ki ba nou aval yo e yo montre nou enpòtans se kay mè a tou pou sistèm entènèt lan li plase pou le moman. Men nou kapab di li kay mè a, men li pa pou mè yo. Li pa pou elèv kay mè, li pa pou direksyon kay mè. Li se pou popilasyon an. Menm jan e ou menm ou kapab ale, ou itilize l, mwen menm m kapab itilize l, nou tout nou kapab itilize l nan bon kondisyon e ki respekte nòm yo. Pa gen pwoblèm Louko, se te yon plezi pou nou te fè ti pale, m swete ke moun yo ap toujou kontinye gade kòman sa ye la. Se mwen k pou remèsye w Kaba. Sa fè plezi. Pa gen pwoblèm. Dakò.